e te gen yon gwo mobilizasyon ki te fèt nan peyi a. E n ap remèsye tout sektè nan vi nasyonal la, n ap remèsye pèp ayisyen an ki te desann nan lari al manifeste. E manifestasyon sa a, se yon manifestasyon pasifik li te ye, e nou menm nou te toujou di o nivo di sektè demokratik e popilè e dè òganizasyon de baz, fòk mobilizasyon li miltifòm, fòk li miltisektoryèl. Sela ve di kwa? Sa vle di ke se tout sektè ki pou mete men nan sa k ap fèt la la. Miltifòm, manifestasyon yo ka pran divès fòm pasifik. Nou ka fè kòlòk, nou ka fè manifestasyon, nou ka fè sitting, brèf, nou nan batay kont Jovenel Moïse. Men nou gen yon mesaj, yon mesaj pou kominote entènasyonal la. Li klè ke pou n di yo ke le pèp ayisyen a pris sa pozisyon. Pèp ayisyen pran pozisyon l. Li klè nan pozisyon l. Peyi ki di yo se zanmi Ayiti yo fò pou yo pran pozisyon yo tou. Pou yo pran pozisyon yo. Il faut arrêter cette chantage, il faut arrêter cette farce, il faut arrêter cette comédie pou yo pran pozisyon yo. Pou yo di èske y ap sipòte diktati oubyen èske y ap sipòte pèp ayisyen. E jounen jodi a li klè ke pèp ayisyen pran pozisyon l. E se pou n di sa, se pou la premyè fwa dans l'histoire de ce pays ke nou jwenn on diplomat osi konspye tankou madam Lalime. Se pou la premyè fwa ke nou wè sa. E gen yon paradòks nan sa. Sa ki bèl nan sa, se ke pa bliye ke Ayiti, jounen jodi a, Ayiti se manm fondatè. Se moun ki te kreye l'ONU. Ayiti se youn nan manm fondatè li ye. Men Ayiti tounen tonbo l'ONU paske chak lè yo vin la, yo kase dan yo. Chak lè yo vin la nan veleyite pou yo sipòte diktati, nan veleyite pou yo sipòte vye moun, pou yo sipòte vakabon, pou yo sipòte dilè, pou yo sipòte kidnapè, enben yo toujou kase dan yo ann Ayiti. E nou menm nou klè an se sans, nou di jounen jodi a, Madam Lalime konpòte kò li tankou yon moun k ap sipòte phtk, tankou yon militan phtk, tankou yon konkibin de Jovenel Moïse. Nou klè an se sans, nou di yo pou yo resezi yo, batay la kontinye. Dezyèm pwen m ap pran pou m tèmine, se lafè de la dcpj. Nou wè dènyèman la dcpj te rele yon sitwayen onèt e pezib ki se Nenel Cassy. Tout moun te wè l. Men jounen jodi a, a sa k ap rive la, nou wè ke yo itilize dcpj kòm yon aparèy represif pou l fè represyon dèyè moun, pou yo lage l, voye envite moun. Pandansetan, gen prèske 102 ka de kidnapin ki fèt. 102 ka. Pa gon fwa yo kenbe yon grenn moun. E l'affaire de Fednel Monchéry, tout moun te wè l nan peyi a. Fednel Monchéry, li gen yon machin nan men l, li gen wòt 7 plak machin nan, l ap fè kidnaping. Yo arete l, anyen pa di, dcpj pa menm rele l menm. Sa vle di nou moutre klèman ke dcpj ap regle bagay pa l. On lòt bagay ankò m pral di nou ki trè klè ankò, pou n ka konprann. Pierrot Duplan, li gen manda dèyè l. Pierrot Duplan gen manda dèyè l, epi Pierrot Duplan t ap danse nan kanaval Pòdepè a devan cha Michel Martelly a. Sa vle di ke lapolis pa nan afè a Pierrot, dcpj pa konn moun sa yo. Men, y ap rele moun, y ap rele moun agoch, y ap rele moun adwat. Twazyèm bagay ki bèl ankò, l'affaire de Magalie Habitant. Magalie Habitant al pran moun, al pran kidnape yo, nan men kidnapè yo, li di yo te rele l, yo di se plak machin li ankò ki tiye e mesye Padi. Brèf, sou pakèt skandal nan peyi a, nou wè ke sa se mak fabrik pouvwa a. Sela ve di ke pouvwa a, li gen men l ki tranpe nan kesyon kidnaping. E kidnaping k ap fèt jodi a, se kidnaping deta ke l ye. Sa k ap fèt jodi a, ensekirite ke n ap pale de li a, se yon ensekirite deta ke l ye. Pou m tèmine, m ap tèmine avèk yon mo de yon Fransè. Misye di, Un dictateur n'a pas de concurrent tant que le peuple ne relève pas le défi. Pèp ayisyen pa releve defi a. Pèp ayisyen di non a diktati. Pèp ayisyen di non a kidnaping. Pèp ayisyen di l anvi viv. E se poutèt sa nou envite tout moun nan kokennchenn aktivite ki gen pou fèt yo, pou yo pote kole. Tout aktivite k ap fèt nan peyi a, pote kole pou n derasine kidnapè, pou n derasine diktati. Te sòti nan lari yo sèlman, nou prezan tou pou nou kapab vin ankouraje sosyete a pou yo kontinye pran desten yo an men. Paske jodi an li klè, nou menm onivo Alyans Pèp e Sektè Demokratik lan, nou gen plis pase 3 zan depi ke n ap konseye, n ap konsyantize popilasyon an pou yo kapab sòti nan lari, pou yo te kapab evakye Jovenel Moïse Tòk Tòk 2 Ti Bòt kote l ye a. Men sa pa t rive fèt. Pa bliye manda Jovenel Moïse Tòk Tòk 2 Ti Bòt fini depi 7 fevriye 2021. Eben jiskaprezan, li la a toujou. Eben jodi an, nou menm onivo Alyans Pèp e Sektè Demokratik la, nou di Jovenel Moïse Tòk Tòk 2 Ti Bòt li pa pou kont li. Li genyen yon ansanm de minis, sekretè deta, ajan enterimè, delege depatmantal. Nou di ansanm moun sa yo, se yo menm ki nan pwojè diktatoryal la ansanm avèk Jovenel Moïse Tòk Tòk 2 Ti Bòt. Se sa k fè nou menm onivo Alyans Pèp e Sektè Demokratik la, n ap ankouraje sosyete a pou n kapab al pote plent kont moun sa yo, paske nou di aprè ke moun sa yo fin kite pouvwa a, ebyen fòk y al devan lajistis. Se sa k fè n ap ankouraje moun pou yo pote plent e nou, don nou menm o nivo Alyans Pèp, nou pral pote plent kont moun sa yo ke nou sot site la yo pou asosyasyon de malfetè. Paske moun sa yo te gen yon sèl wòl ke likide lèzafè kourant pou yo te tann lòt gouvèneman k ap vin ranplase yo a. Ebyen jodi an li klè w ap gade Magalie Habitant, on moun si w ta ba l on plim ki pa konn ni tèt plim nan ni mouda l. Ebyen se li menm jodi a k ap kidnape on sosyete. Se li menm jodi an yo nome kòm minis kòm minis oprè de palè nasyonal pou kesyon kidnaping. Ebyen jodi an, nou menm o nivo Alyans Pèp e sektè demokratik lan, nou te di avèk sosyete a, pou nou soti nan kesyon ensekirite a, pou nou soti nan kesyon kidnaping nan, pou nou soti nan kesyon vyòl, pou nou soti nan kesyon masak k ap fèt sou sosyete a, sou popilasyon an nan katye popilè yo, nou te di fòk se Jovenel Moïse Tòk Tòk 2 Ti Bòt pou nou retire kote l ye a. E se si n ap tou pase an pasan pou nou kapab al gade yon nèg tankou Renan Idovil. Nou te di l, fò nou pa bliye lè Renan Idovil ta pral pran djòb sa a, kote ke li menm avè madanm li, se de moun ki nan yon prekarite ekstrèm. Se grangou ki te pouse. Dè lè yon nèg se grangou ki pouse l al pran yon djòb, paske li menm avèk madanm li t ap batay pou menm djòb la, pa gen anyen serye ke sosyete a te kapab atann ke yon nèg tankou Renan Idovil ke l ta pral fè. Ebyen jodi a nou di jan de moun sa yo, lè se grangou, prekarite ekstrèm ki mennen moun sa yo al pran yon djòb, ebyen nou te di n pa gen anyen ke serye ke nou ka atann de moun sa yo. E sa fè nou menm o nivo Alyans Pèp e Sektè Demokratik la, nou di lè pral gen peyi, moun sa yo se nan poubèl ke yo p ap ka nan pòs kote ke pou y al pran desizyon nan non popilasyon. Ebyen se sa k fè nou menm, n ap kontinye pou nou ankouraje sosyete a, pou nou ankouraje moun k ap viv anndan katye popilè yo, pou nou sansibilize yo, paske jodi a se yo menm ki nan kras, se yo menm ki nan mizè, se yo menm ki nan labou, se yo menm ke y ap dekapitalize, se yo menm y ap sekestre anndan katye popilè yo. Ebyen nou di yo se yo menm ki dwe leve kanpe paske jodi a nou pa gen X oubyen Y, nou pa gen tonton blan, nou pa gen pèsòn pou nou ret ap tann. Se nou menm ki dwe leve kanpe pou nou defann tèt nou, se nou menm ki dwe leve kanpe pou nou kapab evakye Jovenel Moïse Tòk Tòk 2 Ti Bòt kote l ye a. Pa bliye, mwen menm m toujou konseye, m toujou di l avèk jenerasyon pa m nan spesyalman. Diktati an li p ap bon pou nou, paske yo te toujou aprann mwen. Sou tan diktati an, lè on nèg anndan on legliz l ap marye avèk on fi, maryaj la ap selebre, gon machin ki kanpe deyò a, devan legliz la k ap tann fi a. Epi kòmandan an pran l, l al fè liy de myèl avè l epi aprè sa y a voye l tounen ba ou. Yo konn ap etèn sigarèt nan zye moun. Yo konn pran moun y ap rache zong yo a pens. Ou ka gen pitit ou anndan lakay ou, li poko gen 12 an, li poko gen 13 an, on chèf pase l vin pran l al fè moman avè l. Ou kapab gen byen w on bon maten, on vwayou, on delenkan chwazi li deposede w de li menm. Se sa k fè m di yo jodi a, nou gen responsablite, se on devwa pou nou batay pou nou pa kite diktati reenstore ankò anndan peyi a. Se te Benel Didier, kowòdonatè nasyonal adjwen Alyans Pèp, manm Sektè Demokratik e Popilè. Mèsi.